pran kabann nan dèyè mwen. Ki kabann? Kabann sa, ou k te achte l? Pa mwen, pa mwen k t al achte l. Ou vin di kabann tout kabann mwen wi. Men, tou antre nan bouch la e sire. Tou e se tout nèt. Ou te vin la sèl ak grenn kilòt la. M ap di w, se sa pou w fè. M soti, men m antre, m pito nan telefòn, m nan televizyon, travay pa fèt, gade, men fatra, men kabann pa kouvri, sa m fè avè w? Avè w! M pa t konnen. Gen yon bagay ou gen pou fè. Ou pa ka pa telefòn tout tan, televizyon tout tan. On sèvant ou te met la ou di mwen. Kòman sèvant lan? Manman pwen. Kote ap mennen? Kote yo rete a? Telefòn sa kraze m ap kraze l m ap kraze televizyon. Se travay tou wi. M al travay. Kòman? Manman pwen. Kounye a pou travay ankò? E ou pa travay pa fè. Gade kòman kabann gaye. Gade fatra. M potko leve. Ou nan tiktok, wè. Tiktok. Wap gad video, wap gad feyton. Se pa vre? Banm paj tande. Wè la, sou sèl bagay map fè pou ou. Wap vin avèk anyen. Sa sou a se pou mwen li ye. Sou sèl grenn kilòt ou gen nan men, wap tou avèw tou antre nan mitan isi. Tou antre nan mitan isi. Tou ese tout nèt. Ou te vin la sèl ak grenn kilòt la. Fè vit wi. Ou vin la ou kabann tou mèble. Non, ou vin la ou kabann tou mèble. Ou di m mete m deyò, m ap pran kabann nan dèyè. Ki kabann? Kabann sa, ou te achte l? Pa mwen, pa mwen k al achte l. Ou vin di kabann tout kabann mwen wi. M vin jwenn ou ak tout kabann. Oh, ou tounen nan kay mwen. Sa k pase la? E ou konn sa k pase? Mwen prale kabann. Nèg o Bondye fè m nèg sa tou piti. Oh.